Bonswa e bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou jodi an. Mwen vin fè yon ti pale nou de Sen Pòl. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la. Nou sou chanèl pa nou an ki se Sans Faute Music. Mwen pale de mizik entènasyonal yo e mizik ayisyèn yo. E abòne pou nou pa pèdi youn nan dènye videyo m ap mete yo, paske se chak jou mwen vin avèk yon nouvo videyo kote mwen pale de atis nasyonal yo e atis entènasyonal yo. N ap jis pran yon ti poz tou piti epi n ap retounen apre poz la. Yo, Frats a coulda what this? Alkaline champ, all dem a gyal is. A the baddest. Nuff girl deh pon we list. Cross dem off like a. Ok, ok, jan mwen te di nou an, mwen vin fè yon ti pale avè nou de Sen Pòl. Sen Pòl, nou rekonèt li sou non sa, sou Sen Pòl. Sen Pòl, vrè non l ki se Sen Pòl Francis Henriquez. Tout moun rekonèt li sou non sa, Sen Pòl. Misye se yon rapè, chantè, pwodiktè jamayiken. Misye fèt le 8 janvye 1973, nan yon vil ki rele Kingston, Jamayik. Owoskòp misye se Capricorn. Li se pitit Carl avèk Francis Henriquez. Papa l avèk manman l se de gran atlèt. Anplis, yo rekonèt manman l antanke yon artizàn. Manman l se youn nan atis pent ki te konn fè tablo, w konprann sa m vle di w la. Sean Paul se yon atis ki etidye nan yon lekòl siperyè ki rele Rollsman Boys. E avan tou, li te lekòl nan yon kolèj, Collège des Arts. Aprè, li te vin al nan inivèsite. Epi, li te vin kite inivèsite an pou l te kapab kòmanse avèk karyè mizikal li. Pou misye te kapab kòmanse avèk karyè mizikal li, li te oblije rantre nan estidyo, li fè yon mizik ki te titre Ladies Man. Aprè ke li te gen yon frè l ki te fè l patisipe nan yon konkou mizik, kote konkou sa ta pral fè l rekonèt anpil. Te gen yon manadjè ki t ap pwodui yon atis ki rele Jeremy Hardins. E kote manadjè sa te wè Sean Paul gen anpil talan, li te chwazi pran misye pou l te travay avè l nan vil Ozetazini. An 2002, Sean Paul soti premye albòm li. Premye albòm sa te rele Stage One, kote albòm sa te vin pran plas dezyèm nan rit reggae a. Aprè 2 zan aprè, misye te vin soti yon lòt albòm, kote albòm sa te vin fè misye pran lemond te vin ap rekonèt misye atravè albòm nan, te vin rekonèt misye atravè albòm nan. Li te vann plis pase 6 milyon de CD nan mond lan. Epi misye te kontinye avèk karyè mizik li, li pa janm lage. Anojou li kontinye ap fè lòbèy nan mizik li, nan stil mizik ke li fè yo. E Sean Paul se yon atis ki fè anpil featuring avèk atis entènasyonal yo. W ap wè kote ke li te fè yon featuring avèk Olivier Martelly, ki se pitit Martelly. Aprè li te fè featuring avèk Daddy Yankee, li fè featuring avèk anpil lòt atis. Mezanmi, se jis ti enfòmasyon sa ke mwen te pote pou nou. E m ap kite nou la. Bye bye, mwen kite nou la. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo an, kòmante, konprann? E m ap pote plis videyo pou nou. Se youn nan fason ke pou nou kapab fè m travay plis pou nou e chache plis enfòmasyon pou nou. Bye bye, abòne avèk chanèl la. Sans Faute Music, li la pou li fòme nou e fòme nou. Tchaw tchaw.